Ezayi 46, vèsè 4. M ap toujou aji konsa ak nou jouk n a vye granmoun. M ap toujou soutni nou jouk n a gen cheve blan. M a pote nou nan men m, jan m te toujou fè l la. M a pran nou sou kont mwen, m a delivre nou. Ezayi 54, vèsè 17. Men, tout zam y a fè pou sèvi kont ou yo p ap fè ou anyen. W a gen repons nan bouch ou pou tout moun ki va akize ou nan tribinal. Se sa m ap fè pou tout sèvitè m yo. Se mwen menm k ap defann kòz yo, se Senyè a menm ki di sa. Sòm 32, vèsè 7. Se bò kote ou mwen vin kache. Jou malè, w ap delivre m. M ap chante fè konnen jan ou pwoteje m. Sòm 46, vèsè premye. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Sòm 18, vèsè 35, vèsè 36. Se ou menm, Senyè, ki pwoteje m, se ou ki delivre m. Si m kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe. Vèsè 36. Ou pa kite yo bare wout mwen. Mwen pa janm pèdi pye. Sòm 16, vèsè premye. Pwoteje m, Bondye, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Sòm 119, vèsè 114. Se ou ki defans mwen. Se ou ki tout pwoteksyon mwen. Mwen mete tout espwa m nan ou. Sòm 118, vèsè 6. Senyè a pou mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè m? Sòm 18, vèsè 30. Bondye o, tou sa ou fè bon nèt ale. Ou toujou kenbe pawòl ou, ou pwoteje tout moun ki chèche pwoteksyon anba zèl ou. Sòm 16, vèsè 8. Mwen toujou mete Senyè a devan je m, paske li toujou bò kote m, anyen pa ka brannen m. Sòm 3, vèsè 3. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Sòm 59, vèsè 16. Men mwen menm, m ap chante pou m di jan ou gen pouvwa. Chak maten, m ap fè lwanj ou, pou m di jan ou pa janm sispann renmen nou, paske se ou ki tout defans mwen, se bò kote ou mwen jwenn pwoteksyon lè m anba tray. Sòm 118, vèsè 8. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Bondye ki anwo nan syèl la pase pou l mete konfyans li nan moun. Women 8, vèsè 31. Kisa n a di ankò sou pwen sa a? Si Bondye pou nou, kilès ki ka kont nou? Efezyen 6, vèsè 11. Pran mete sou nou tout kalite zam Bondye ban nou pou nou ka kenbe tèt anba riz Satan. Ebre 13, vèsè 6. Konsa, nou kapab di avèk konfyans, Se Bondye k ap vin ede mwen. Mwen pa pè anyen, kisa moun ka fè mwen? Detewonòm 31 vèsè 6. Se pou nou vanyan, se pou nou mete gason sou nou. Nou pa bezwen pè, pa tranble lè yo parèt devan nou. Senyè a, Bondye nou an, kanpe la avèk nou, li pap janm lage nou, li pap janm kite nou pou kont nou. Egzòd 14, vèsè 14. Senyè a ap goumen pou nou, nou menm poze sann nou. Filipyen 4, vèsè 13. Nenpòt sitirasyon ki parèt devan mwen, m ap degaje m gremèsi Kris la ki ban mwen fòs ak kouraj. Pwovèb 4 vèsè 23, Pase tout lòt bagay, veye byen lide k ap travay nan tèt ou, paske se yo k ap di ou kijan pou w viv. Pa janm kite mo manti soti nan bouch ou, ni move pawòl, ni mo deplase. Amèn e amèn. Ke Bondye kapab beni nou 20 vèsè pwoteksyon Bondye avè nou. Amèn. Ezayi 46 vèsè 4, M ap toujou aji konsa ak nou jouk n a vye granmoun, m ap toujou soutni nou jouk n a gen cheve blan. M a pote nou nan men m, jan m te toujou fè l la. M a pran nou sou kont mwen, m a delivre nou. Ezayi 54, vèsè 17, Men, tout zam y a fè pou sèvi kont ou yo p ap fè ou anyen. W a gen repons nan bouch ou pou tout moun ki va akize ou nan tribinal. Se sa m ap fè pou tout sèvitè m yo. Se mwen menm k ap defann kòz yo, se Senyè a menm ki di sa. Sòm 32, vèsè 7, Se bò kote ou mwen vin kache. Jou malè, w ap delivre m. M ap chante fè konnen jan ou pwoteje m. Sòm 46, vèsè premye, Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Sòm 18, vèsè 35, vèsè 36. Se ou menm, Senyè, ki pwoteje m, se ou ki delivre m. Si m kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe. Vèsè 36, Ou pa kite yo bare wout mwen. Mwen pa janm pèdi pye. Sòm 16, vèsè premye, Pwoteje m, Bondye, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon. Sòm 119, vèsè 114, Se ou ki defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, mwen mete tout espwa m nan ou. Sòm 118, vèsè 6, Senyè a pou mwen, mwen pa pè anyen, kisa moun ka fè m? Sòm 18, vèsè 30. Bondye o, tou sa ou fè bon nèt ale. Ou toujou kenbe pawòl ou, ou pwoteje tout moun ki chèche pwoteksyon anba zèl ou. Sòm 16, vèsè 8. Mwen toujou mete Senyè a devan je m, paske li toujou bò kote m, anyen pa ka brannen m. Sòm 3, vèsè 3. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Sòm 59, vèsè 16. Men mwen menm, m ap chante pou m di jan ou gen pouvwa. Chak maten, m ap fè lwanj ou, pou m di jan ou pa janm sispann renmen nou. Paske, se ou ki tout defans mwen, se bò kote ou mwen jwenn pwoteksyon lè m anba tray. Sòm 118, vèsè 8. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Bondye ki anwo nan syèl la pase pou l mete konfyans li nan moun. Women 8, vèsè 31. Ki sa n a di ankò sou pwen sa a? Si Bondye pou nou, kilès ki ka kont nou? Efezyen 6, vèsè 11. Pran mete sou nou tout kalite zam Bondye ban nou pou nou ka kenbe tèt anba riz Satan. Ebre 13, vèsè 6. Konsa, nou kapab di avèk konfyans, Se Bondye k ap vin ede mwen. Mwen pa pè anyen, ki sa moun ka fè mwen? Detewonòm 31, vèsè 6. Se pou nou vanyan, se pou nou mete gason sou nou. Nou pa bezwen pè, pa tranble lè yo parèt devan nou. Senyè a, Bondye nou an, kanpe la avèk nou, li p ap janm lage nou, li p ap janm kite nou pou kont nou. Egzòd 14, vèsè 14. Senyè a ap goumen pou nou, nou menm poze sann nou. Filipyen 4, vèsè 13. Nenpòt sitirasyon ki parèt devan mwen, m ap degaje m gremèsi Kris la ki ban mwen fòs ak kouraj. Pwovèb 4 vèsè 23, Pase tout lòt bagay, veye byen lide k ap travay nan tèt ou, paske se yo k ap di ou kijan pou w viv. Pa janm kite mo manti soti nan bouch ou, ni move pawòl, ni mo deplase. Amèn e amèn. Ke Bondye kapab beni nou 20 vèsè pwoteksyon Bondye avè nou. Amèn.